émission à caractère éducatif, dont l'objectif est de vous éclairer sur les sujets tels sciences, technologie, culture, santé, psychologie, éducation, agriculture, environnement, entrepreneuriat, l'art, politique et l'histoire. J'apprends, c'est tous les dimanches sur Planète X, Belader. Bienvenue sur le 95.9 FM, Radio Planète X. Vous écoutez l'émission J'apprends. C'est un plaisir d'être parmi vous pour présenter cette émission. Je suis Ferdinand Alexis. Jèn yo konstitiye yon fòs viv ki kapab aji pou byen komen yon kominote. Avèk enèji yo, lè yo gen posiblite egzèse dwa yo, pèmèt yo sisite chanjman pozitif. Aktyèlman genyen 1,8 milya jèn ki nan laj ant 10 e 24 an nan mond lan. E nonb sa a kapab ogmante, selon prediksyon yo, nan 10 ak 13 an ankò, jèn yo kapab plis pase 2 milya. Aktyèlman, nan anpil peyi an devlopman, timoun ak adolesan, oubyen jèn, yo konstitiye deja majorite popilasyon an. Menm jan an Ayiti, plis ke mwatye popilasyon an, sa vle di anviwon 54 pousan, genyen mwens ke 24 an. Prale pale de jenès, rôle de la jeunesse dans un pays, rôle de la jeunesse dans une communauté. E jodi a la nou genyen avèk nou 2 envite ke nou pral fè yon ti pale e de wòl de jenès la nan kominote. Se 2 moun ki trè enplike nan kesyon jèn, nan kesyon pran dè inisyativ pou byennèt yon popilasyon, pou byennèt yon peyi, pou byennèt yon kominote. E nou gen avèk nou jodi a Habacuc Ismaël, ki se yon diplomat entènasyonalis, li se yon konferansye e li se prezidan tou AJEB, Action de la Jeunesse pour l'épanouissement de Belladère. Bonswa Habacuc, kòman sa ye? Bon, e avèk gran achitèk la, n ap batay. Bon, e avèk anpil imilite, respè, sajès, e m ap salye tout fidèl konsomatè emisyon J'apprends. Et je tiens à te remercier aussi pour ce grand travail et pour l'invitation. M panse ke, jan m te di, à mon humble avis, sijè sa a se yon sijè ki gen yon enpòtans kapital. E m ret kwè ke sa pral yon deba dyalektik, kote ke moun yo pral jwenn dè konsèy ke yo dwe mete an aplikasyon, se pa moun yo, jèn yo espesyalman, pou yo konn kisa yo dwe fè nan sosyete a, e pou yo sispann manipile, m panse. Bien sûr. E n ap di bonswa avèk lòt envite nou ki se Lodeline Valery, ki pa yon enkoni pou oditè ak oditris J'apprends yo, piske nou te fè yon emisyon avèk li deja sou kesyon anviwònman, chanjman klimatik. E se menm sijè sa a tou nou gen pou nou pale nan dezyèm pati emisyon, men li ap fè yon ti pale avèk nou tou nan kesyon jenès, paske li fè pati de gwoupman ki la, ki ap goumen, piske li nan anpil inisyativ jèn k ap fèt Bèladè. M panse se yon trè bon bagay. Bonswa Valérie. Bonsoir Freddy, bonsoir Habacuc, bonsoir avèk chak oditè, oditris Radio Planète X, espesyalman fanatik emisyon J'apprends. Aprèmidi an, se avèk anpil plezi pou mwen vini nan emisyon sa, kote ke, bon, gen de envitasyon espesyal, jenès epi chanjman klimatik. Bien sûr, bien sûr. M panse ke de bagay sa yo, yo lye ansanm. Wi, yo lye ansanm. Men, e avan ke nou rantre danble nan tematik ke nou pral wè jodi a, men m te vle pou nou, ti enfòmasyon sa li enpòtan pou oditè yo ak oditris yo, pou yo kapab eseye klasifye moun yo nan kategori daj yo, pou yo mete yo nan klas sosyal yo, oubyen nan sik de vi ke yo etabli nan tout rechèch, oubyen nan tout enfòmasyon ke sosyològ yo ap bay. E selon definisyon OMS, ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, ebyen, yo konsidere yon moun jèn, se lè ou nan tranch daj de 10 a 24 an. Lè w nan tranch daj de 10 a 24 an, men enfòmasyon sa a te etone m tou, piske mwen menm m toujou di m se jèn, se jèn, men semble-t-il ke se mantalman mwen jèn, paske une fwa ke ou depase 25 an, Ou pa konsidere w kòm jèn, ou konsidere w kòm adilt. M pa konnen kisa w panse, Abaki. Mwen menm, sa m te ka di nan sa, si m t ap eseye defini jèn, jenès, m t ap di ke la jeunesse n'est pas une période de la vie. Ok. C'est un état d'esprit. Bien sûr. E mwen te kwè ke yon moun ki ipoteke vi l pou l sèvi kominote l, pou l fè sa ki pozitif, ki patisipe à la vie de la cité, menm lè w te gen 70 an, 80 ane, menm lè w te gen 100 an, depi w ap defann enterè kominote w, enterè peyi w, enterè nasyon w, ou fè pati de la jeunesse. Ok. Ou se jèn. Ok. Paske se sa k fè yo toujou di ke la jeunesse, c'est le moteur de développement d'une nation. Tout moun ki vle fè byen, ki vle jwe patisyon yo antanke sitwayen anndan sosyete a, pou mwen, fè pati de la jeunesse. M pa wè l nan laj. Ok, ok. E se konsa ou wè li tou, Valérie? Wi, byen si, sa k fè sa. Pafwa yo souvan pran lajenès kòm moun ki gen yon espri ki fò, ki gen yon motivasyon total, ki gen vigè. Menm yon timoun, gen de aktivite ou wè timoun nan ap fè, ou di, waw, timoun sa, li danble. Se sa k fè yo toujou asosye enèji avèk jenès. Lè yo wè yon granmoun, yon granmoun li plen denèji, yo di, ah, granmoun sa jèn. Wè, li jèn. Li djanm. Bon, kesyon laj lan, m pa fin twò ok avè l. Ok, byen. E selon ti rechèch ke m t ap eseye fè, lè m t ap eseye chache sou kesyon jèn oubyen lajenès, mwen wè ke, men kisa yo di, yo di acteurs du changement. Les jeunes ont aussi le pouvoir d'agir et de mobiliser les autres. Èske nou panse jèn jounen jodi a, sitou an Ayiti, jwe wòl sa kòm sa yo rele acteur du changement? Èske nou panse sa? Bon, mwen menm, kisa m panse? M di, la jeunesse, c'est d'être capable de contribuer au changement social. Ok. E yon jenès ki se laisse écraser par la peur, yon jenès, m te ka di, ki pa jwe patisyon l, yon jenès qui ne s'impose pas et qui n'ose pas et qui ne propose pas, pa yon jenès. Paske ou dwe enpoze w. Men ou pa ka enpoze w tou san w pa gon yon metodoloji ki klè e presiz. Ok. E pou mwen menm, Men lè sa a, fòk gen akonpayneman tou. Akonpayneman. Men, nan ka sa a, jan nou wè jenès la, jan jenès la dwe ye a, si l respekte misyon l, mwen m ka di klèman ke pa gen jenès an Ayiti. Men, kisa w panse, Valérie? Sa m te kapab di, avèk jenès sa a ke nou genyen jodi a, ki gen anpil ide, ki gen anpil objektif, ki vle travay, men ki pa ka travay, m panse ke bagay yo pa fin twò, twò yes pou nou ditou. Ok. Men, daprè nou menm, kisa nou panse ki anpeche ke jenès la li jwe patisyon pa l oubyen pou li aktè de tout sa ki ap fèt nan sosyete a? Kisa ki anpeche sa? Bon, e mwen menm m te ka di ke la jeunesse devrait se montrer créative en toute chose. Jenès lan pa fè tèt li konfyans. Ok. E jenès lan, se sa k fè jiskaprezan, jodi a, nou viktim par la gérontocratie. Kisa w vle di pa la? Le gouvernement des vieillards, Ok. la domination des vieillards. Ok. Se sa k fè jounen jodi a, la jeunesse dwe pran tèt li o serye pou yo ka fè w konfyans. Men fò yo montre ke sa yo vo. Exactement. Ok. Paske jenès sa m ap gad la, se kòmsi y ap viv men yo pa konprann sa k ap pase a. Paske jounen jodi a, Ti Lepè a mèt sou baton, se li k minis, se li k ka senatè, se li k ka depite. Et si nous sommes dans cette situation aujourd'hui, c'est grâce à eux. Ok. C'est grâce à eux. Ils sont responsables de la gangstérisation de ce pays. Les vieillards, le gouvernement des vieillards, la domination des vieillards. Non, mais Et pour nous empêcher ça, É sa ki ka mété jénès-la nan limyè pou l wè ke li ap patoje dans l'obscurité, li inyoré l, ki sé liv. M pa wè jénès-la. Sa vlé di, sa w vlé di pa la, sé li anpil, li anpil. Paske sé la konesans-lan chita. É sa k fè yo toujou di, sa k fè yo di l, jèn-nan sé motè dévlopman péyi-a. Bien sûr. Li réprézanté le pilier de toute nation. Sa vlé di, si li menm, li pa chwazi suiv moun ki, paske yo di sa, dévlopman yon péyi chita nan, bon, m té ka mété inivèsité ki sé menm wòl li avèk lajénès. Bien sûr. Paske yo di, yo toujou ap di, dévlopman yon péyi chita anndan inivèsité. Inivèsité, paske inivèsité-a la pou rechèch, sèvis a la kominoté. Exact. Sé menm travay sa jénès-la dwé fè. Men èske tou, sé pétèt sé sistèm-nan ki pa kréyé chimen pou jèn yo, oubyen ki pa valorizé yo, oubyen ki pa ba yo opòtinité, ki fè ke jénès-la poko ka jwenn vwa, kijan pou l fè pou li kapab peze sou balans-lan? Sou tab sa nou yé la, li gen pyé ki kenbé l. É sa k fè nou ka chita sou li la. Nou ka apiyé. Nou ka apiyé sou li. É jénès-lan, sé pyé tab-la. Ok. Sé sou do yo mété, kòman m té ka rélé sa, bon, m té ka di élik tab-la. Otomatikman, jénès-la di, mwen révéyé. Parce que une jeunesse réveillée est difficile à manipuler. Bien sûr. Jénès-la, dépi l révéyé, sa k fè Thomas, wi, sé Thomas Sankara, à Bobo Dioulasso, li té fè déklarasyon sa. Li té di ke une jeunesse mobilisée est dangereuse. Une jeunesse mobilisée est une puissance qui peut effrayer même les bombes atomiques. Otomatikman, ou konn valè tèt ou. Sa fè sa fè mal lè m wè on jèn, jénès sa sé on jénès ayisyèn nan. Mwen, m pral palé de jénès bèladèwaz la talè. Jénès ayisyèn nan, sé on jénès résidiviste, on jénès épicuryèn, on jénès épicuryèn poko prè pou l fè révolisyon. Ay, nou poko sou bòn vwa la pou nou fè révolisyon. Paske nou kwè nan alkòl nou twòp, nou twò renmen fanm. Ou konprann? Wi, sa sé dé bagay k ap twoublé objektif. Exactement. Ok? É mwen, m pa wè ke pou jénès-la révéyé, fò l chwazi li, fò l chwazi moun ki sanblé l, é fò l fè rechèch pou l konnen kisa k dwé dévlopé on péyi. Nòmal. Fò l konnen ke sé moun ki étidyé. M toujou di sa. Diriger, c'est étudier. Il faut avoir l'éthique pour diriger. Péyi ki bay rézilta yo, sé moun ki étidyé pou sa. Bien sûr. Ki bay rézilta. É pou jénès-la fè chwa de moun sa yo, fòk li révéyé. Men fòk li konnen tou. Fòk li konnen, egzakteman. Fòk li pa inyoran. Fòk li pa, ah, bon, jwenn mo a. La curiosité. Non, men nou sot ap palé de liv talè. Men, bon, piske nou nan komin Bèladè, é sé vré ke gen anpil jèn ki pran dè inisyativ pou yo té mété sou pyé yon bibliyotèk. Yon centre de lecture. Centre de lecture. M pansé sé yon bon bagay. É je crois gen yon bibliyotèk, byen ke yo poko fin òganizé l nèt pou li maché a 100%, men gen posibilité nan CEPI an. Nan CEPI an, wi. Gen yon bibliyotèk ki disponib e ki gen plizyè kategori de liv ki enpòtan. Men èske ou kapab fòsé yon moun ki pa t gen culture de lecture pou li alé li? Non. La, li trè difisil. Non, men ki estratéji, dapré nou menm, ki estratéji pétèt yo té kapab itilizé pou wè kòman yo ta sisité jèn nan a la lecture, paske sé nan liv gen konesans, ki gen konesans. Monchè, m toujou stigmatizé les grands. Lè m di gran, kòmsi moun ki té la avan. Avan, wi. É m gen anpil respè pou yo, men m jwenn anpil fay lakay yo tou. Ok. Kisa l ye egzakteman, sé ke m sonjé lè AJEP ap fè konferans, gen lékòl nou konn ékri pou voyé timoun nan konferans. Lékòl la pa mété pyès, ki m té ka di sa, on moun ki anndan lékòl, m pa konn si sé sansè, nenpòt moun, ta dwé akonpanyé timoun sa yo pou yo egzijé yo al nan konferans. Ok, paske l ap bon pou yo. L ap bon pou yo. Nou konn ap tann élèv yo, sa k pasé nan klèb al bwè kleren, sa k pasé, sa k ap bwè byè nan lari, sa k pasé. Nou pran moto, n al chèché yo, yo di nou, o, yo voyé yo. Si yo voyé yon 15 élèv, pa egzanp, ou ka wè sé yon de k vin nan konferans. Men sé tris. Men kiyès ki pou édé n fè travay la? sé moun ki plasé nan pozisyon. Egzakteman. Enben, m toujou jwenn fay sa lakay yo. M toujou kilpabilizé yo paske pou timoun-lan vin nan konférans-lan, ou dwé akonpanyé l. Byen si. É si ou té déplasé a 20 élèv, ou rivé nan konférans-lan, ou gad, ou jwenn 19, ou jwenn 18. Fò pozé késyon. Pou konnen lòt grenn-nan koté, demen, lòt dé a koté li yé. Fò mwen koté li yé. Paske nou ta pral nan konférans. Fò nou pa jwenn akonpanyman. Pou montré kòmsi m pa konprann sa. Responsabilité. Egzakteman. Yo pa asimé responsabilité yo. É lajenès tou li menm pa vlé asimé responsabilité l. Ok. Men, pandan ou palé de AJEB, ann tou fè on ti antré sou kesyon AJEB. M konnen AJEB té ap fè bon travay nan vil Belladère. Egzakteman. Men, kòman AJEB ap maché kounyé a? Bon, pou m byen di w, paske AJEB. Épanouissement de la jeunesse, m konnen li gen kilti ladan, li gen liv, li gen aktivite kiltirèl et tant d'autres. Egzakteman. Men, ki koté nou yé aktyèlman? Bon, nou toujou travay, nou toujou fè déba ant nou. Men, aktyèlman, te ka di, pansè yo, genyen ki vin gen anpil aktivite. Ok. Y ap regle, ki vin pa gen tan. Ki vin pa gen tan. Se sa k fè ke ou ka wè, konsa la, épi yo di ke AJEB pral fè tèl aktivite, épi se on sipriz. Moun ap mandé kèt. Se pa AJEB annik parèt. Se pa dé bagay ki planifyé. Planifyé, ou konprann mwen. Épi, sa vin fè ke nou on ti jan ap patojé nan silans. Brat sou brat sa. Egzakteman. Men, AJEB egziste, toujou egziste. Li toujou la, toujou la. Ok, toujou egziste. Ya, ya. Ok. Bon, piske nou sot di kisa ki anpeché, men m ta renmen nou mété dwèt nou sou plè a, pou nou di, men 1, 2, 3, ki pwoblèm lajenès genyen jounen jodi a ki fè ke, pou l jwé wòl aktè sa a, pou l jwé wòl kòmsi moun k ap patisipé nan chanjman péyi a, kisa vrèman, ki pwoblèm-lan vrèman? Ki pwoblèm? Ki anpeché lajenès jwé wòl ke l ta dwé jwé pou kominoté a. Sa vlé di, èske nou kapab eniméré pi gwo pwoblèm? Paske nou konnen gen anpil. Men èske nou kapab eniméré, pa egzanp, ou di 1, 2, 3, daprè nou menm, ki pi gwo pwoblèm lajenès ap konfwonté jounen jodi a ki anpeché ke li jwé wòl li kòmsadwa kòm aktè de chanjman? Bon, mwen menm, kisa m té ka di nan sa? Lajenès dwé kòmansé pran konsyans de tèt li pou l pozé pwoblèm-lan. Paske le chef mot de notre problématique, c'est le manque d'organisation. Ok. On ne veut pas se mettre ensemble. Et Solidarité. Exactement. Non, men, ekskizé, men solidarité sa w ap palé a, èske si moun-nan pa t genyen l, du jour au lendemain, l ap genyen l? L ap genyen l, men ban m di w pawòl. Gon bagay tou ki, jan m te ka di sa, ki mété lajenès nan sitiyasyon melankolik, sa m te ka di. Ok. É kisa l ye egzakteman? Se ke pwoblèm konpetisyon k ap kraze n. Paske m twouve sa inakseptab, la mégalomanie, foli grandè. Yo bezwen fè wè. Egzakteman. Sa se yon pwoblèm toujou. N ap enimere. Wi. Sa se youn nan gwo pwoblèm. É nou tout vle lidè ansanm. Yes. Pandan ke l pa konsa. Fòk gen yerachi. Egzakteman. Jounen jodi a, m twouve l inakseptab pou m ap pale avèk Feddy, m ap pale avèk Claudeline, epi m di, ah, mwen renmen pwòpte, mwen renmen bale, mwen renmen kote pwòp. Epi yon lè m di, kèt, jodi a, fò nou bale Bèladè. Epi m rele Feddy avèk Claudeline, m di, jodi a la, fò n al bale, paske vil la twò sal. Epi ou rele m, ou di m konsa, monchè Bibi, m p ap ka la non, paske m pa sou bale la, oubyen m fatige. Pandan se tan se manti. Claudeline di m parèy. Sa k fè nou di m ni, paske nou gentan wè e pa nou k ap tèt mouvman an. Ok. Nou p ap parèt. Nou p ap parèt. Ok. Se Bibi k pral parèt. Ok. Se sa k ap blo nou la nan moman. Nou tout vle lidè. E se sa k te pase. E les 600 orphelins de Thomas Sankara. Lè Fidel Castro fin ofri 600 bourses d'études avèk Thomas Sankara, Fidel Castro ki t ap dirije Kiba. Kiba. Sankara, Burkina Faso. Kiyès ki te bra dwa Thomas Sankara? Se te Blaise Compaoré. Compaoré. Bon patnè l. Se Se on nèg ki te anbrase ideyoloji e metodoloji politik Thomas Sankara. Sa se on ti istwa n ap fè pou n ka konprann. Yeah. E reyalite an. Wè. Depi w di Thomas Sankara, ou wè Blaise Compaoré. Yo toujou avè l. Epi, lè Thomas Sankara voye 600 òfelen al etidye a Kiba, pandan y ap etidye, Thomas Sankara mouri, yo pa t menm vle di timoun yo Thomas Sankara mouri paske yo te gentan twò atache avèk Thomas Sankara e ideyoloji politik Thomas Sankara te gentan enpakte yo, yo te gentan andoktrine pa ideyoloji politik la. Ebyen, misye fin mouri, kiyès ki siksede l? Se Blaise Compaoré. Yo idantifye kòm youn nan konplotè ou konspiratè de l'assassinat de Sankara. Misye di timoun yo p ap ka tounen Burkina Faso, vin met konesans yo a o sèvis de peyi a. E ki ta pral itil peyi a. E diplòm yo p ap valab. Si yo antre la, y ap arete yo. Timoun yo pa ka tounen. Kounye a, Kiben oblije adopte ladan yo. Gen ki kite Kiba, k al lòt peyi. Yo eparpiye, y al lòt peyi, y al met konesans la o sèvis lòt peyi. Sa k fè sa, si w konnen? Men lòt pwoblèm nan. Bezwen, se li ki pou devan de la scène. Au devant de la scène. L ap domine pa sa k domine li, ipokrizi, jalouzi. Jalouzi. Trè byen. Anbisyon. Yon moun ka anbisye. Men nan, pozitivman. Pozitivman, yeah, byen si. Konprann mwen? Yeah. Jalouzi, anbisyon, ògèy ki mete peyi a an reta. Li konplote avèk ènmi peyi a, ki se les impérialistes, pou l met peyi a an reta. Poukisa? Pou foli chèf. Foli gen kòb tou. Yeah. Paske fòk ou fè trè atansyon avèk Paske Lafrik gen anpil resous. Egzakteman. Yeah. Egzakteman. Kounye a, fòk ou, ki jan m te ka di sa, trè prekosyone. Nèg k ap di li vle peyi a chanje a, li vle Beladè chanje a, se Beladè l site, se sa w vle tande. Men se pòch li l vle chanje. Yeah, yeah. Fò w gen may pou konprann moun sa yo. Sa k dèyè tèt li. Egzakteman. Se sa fòk, e pou fè l, fòk, pou fè etid sosyolojik sa, ou dwe sipè entèlijan. Ou konprann? E se konsa m wè se dezyèm pwoblèm nan la, apre megalomani, anbisyon, Se anbisyon, jalouzi, ògèy. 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 E aktyèlman la nou wè l, la jeunesse contre la jeunesse. Wi. Wi, wi. La jeunesse contre la jeunesse. E yon jenès ki san vizyon. San vizyon, san objektif. San objektif. Ki, depi w pale ba li serye nan tèt li, li ekate w. Pou l tande w, fòk w ap pale de bagay ki ka pèmèt ke li rantre lajan. Rantre lajan. Ou konprann mwen? Men depi w ap pale bagay ki ka itil, ou p ap jwenn moun chita bò kote w, ou p ap jwenn jèn chita bò kote w. Ok. E nou pral pran yon ti kout poz, epi n ap tounen pou nou ka fè yon ti esoufle, paske m wè li vrèman fè cho. Epi n ap tounen touswit, e n ap di oditè yo a toutalè. Pa de pwoblèm. E nou toujou gen avèk nou de envite sa yo, ki se Habacuc Ismaël epi Loudline Valery, ke nou gen pou nou fè yon bon pale avèk li nan dezyèm pati emisyon, paske li la li menm pou kesyon altènativ a Ayiti. E avèk Habacuc, n ap pale de rôle de la jeunesse dans une communauté, e li sot enimere ban nou de pwoblèm, e pi gwo pwoblèm ke lajenès ap konfwonte, nou konnen gen anpil. M te anvi poze, kesyon m te anvi poze, m t ap di ke ki patisipasyon nou menm, antre parantèz, adilt, e kapab pote pou e lajenès lan. Ki patisipasyon nou menm adilt, byen ke nou pran dè inisyativ deja, men e kòman nou kapab wè, ki lòt estrateji nou kapab devlope pou nou wè si rezilta a kapab pi efikas. Il faut repenser l'avenir de la jeunesse. Et cette décision doit être prise pour la jeunesse et par la jeunesse. Et par la jeunesse, se jèn nan ki dwe pran konsyans. Konsyantize, ou konprann? E pou l di ke, bon, je suis capable. Yo di ke pou m al lekòl, m ale. Yo di ke fò m respekte tèt mwen, fò m respekte moun, m respekte moun. Yo di ke fò m jwe patisyon antanke jèn. Paske, di w, gen twòp ipokrizi. Paske moun k ap ankouraje w al lekòl pou reyisi, pou vin fè chanjman, lè l wè bagay serye, li vle detwi w. E se pwoblèm nan sa. Pandan m ap di sa, tout sa tou vin nan tèt mwen. Ah, Feddy, frè m, fò w fè yon emisyon nan vil la, menn. Vil la bezwen w. Ok, epi w fè l. Ou pa sou sa, non. Li menm ki motive w davantaj. Lè l wè emisyon an vle pran vil la, premye ènmi w se li. Ok. Se sa. Kiyès ankò? Se menm moun ki t ap ankouraje w. Sa fèt non sèlman du côté, m te ka di, des vieillards, les plus âgés, men l fèt tou nèg ki viktim, ki nan menm pwoblèm avè w la. Ok. D'où sa m pran an, se ke moun ki viktim nan, kòmsi nèg ki viktim menm jan avè w la, menm jèn nan, ki sot nan inivèsite a Pòtoprens lan, ke y ap itilize l mal la, menm jan avè w la. Se li menm ankò, lè w vle fè yon bagay serye, ke sistèm nan pran l mete anfas ou pou detwi w la. Se sa k ban m pwoblèm nan. Nèg ki te konn chita ap pataje dè zide ansanm avè w, ap fè deba dyalektik pou nou wè si n te ka pote yon solisyon. Epi, se li menm ki vin yon anbèlifikotè. Li vin ap anbèlifikote w nan tout aktivite sosyal. Egzakteman. Se sa k pa bon an. Konsyans. Men pou konsyans lan pran, fòk jenès la kòmanse di ke m chanje. E fò m chanje atitid mantal. Pour qu'il y ait une prise de conscience, il faut qu'il y ait une, kòman m te ka di sa, une prise de bon sens. Fòk. Men bon sans lan, li p ap sòti du ciel. Li p ap sòti du ciel. Kounye a, fò w aksepte tande moun. Mwen, ki jan m te fè l? Fòk se yon travay ki te fèt. Ki jan m te fè l? M pa t, m te gen Jafè Ismaël, yon gran frè m. Epi Soukano Gabriel, kouzen m. Epi m sonje, m t al nan yon maryaj, lè sa te gen Jean Baptiste Mackenson, nou konnen sou non Kiki. Misye ap fè yon travay nan Chili, dyaspora. Nou tout te gen Stevenson Salomon. Nèg yo ka bliye istwa. N al nan yon maryaj, se te yon grann sè m ki t ap marye a Pòtoprens. Epi, yon bèl ti dam ki vin kanpe bò nou avan maryaj lan kòmanse. Epi, nèg yo ap pale franse ansanm avè l. Nèg yo fè nenpòt inèdtan ap pale. Mwen, m te kanpe la. Lè sa a, m kwè m te ka nan twazyèm segondè, m pa kwè. Ok. Epi, lè m fini, mwen m pa janm di anyen. Ou bèbè. M bèbè, paske. Epi, apre maryaj la, nou antre, epi Jafè, m sispèk, m gentan konnen, m cho. Li pral, li pral. Epi Jafè antre, misye di, ou pa wont? M gentan wè kote l ye. Yeah. M di, poukisa? Li di, èske w pa wont sa k sot fèt la la? E m pa okipe l, epi misye lave sèvo m. E, Konsyans mwen. Epi, menm moman m pran konsyans. Epi m te gen yon ti kòb nan men m, li te Kafou. M file Dèlma. M al achte A emosyon, m al achte liv woman. Ok. W al li. M fin achte yo, epi m pa li yo vre. Se te yon emosyon. Yeah. Epi, lè m vin Beladè, epi sou kano menm m la, li ap pèsiste fò m li. M konnen misye se yon fanatik liv. Wi, egzakteman. Misye di, w ap li yo. Misye se fè m ekri tèks, korije m, di men kisa w dwe fè. Li ka just ban m yon sijè, l al di m al travay li. Lè m pote l ba li, l ap korije fot dòtograf. L ap korije fot de gramè. Yeah. Suscite w. Bon, li la, l ap fè pratik, fè pratik. Sa se te yon mentò. Egzakteman. M pa t renmen l, misye fè m renmen l. Ok. Men èske jan, bon, èske se tout jèn ki pral gen opòtinite sa pou yo gen yon moun bò kote yo? Men kounye a la, men se sa m vle di. Kijan nou pral wè kòman nou te ka konsyantize? Paske se pwoblèm nan nou bezwen rezoud. Ann mete yo anfas. Se pwoblèm nan nou bezwen rezoud, men lesansyèl, kisa nou bezwen, se yon bren de konsyans sèlman. Egzak. On ti bren de volonte tou. Fò nou renmen wont tou. Epi tou, Ben wi, wi. Non, manke jan de challenge antre lekòl yo sitou. Egzakteman. Ok, wi, wi, sa enpòtan. Si nou te met pastè anfas lise, elèv lise t ap di, a, m p ap kite pastè pase sou mwen. Pastè t ap di, a, m p ap kite lise pase sou mwen. La a, ou t ap wè elèv lan t ap gen yon anvi pou l fè lèkti, anvi pou l aprann konesans jeneral, konkou dòtograf, atelier de lecture, atelier d'expression orale, konkou epèl mo. Sa a, li menm, Non, men, jenès lan t ap fè yon efò, tout lekòl t ap fè efò. Paske yo souvan di elèv yo se katalizè chanjman. Nòmalman. Se jèn sa yo, Lè yo tèmine, yo pral Pòtoprens avèk menm anvi an, epi y ap vin retounen nan komin nan, sa yo te pran, sa yo te aprann nan, y ap vin mete l o sèvis de kominote yo. Souvan tou, m konn wè gen lòt komin k ap fè konkou Miss. Èske yo ka vin met sa Wi, paske konkou Miss la, li mande w nan tout sans, fòk byen si, fòk premyèman ou meble kò a, ou byen pèfeksyone kò a, men sèvo a tou, fò pèfeksyone paske gen seri de kesyon k ap vin jwenn ou, ou oblije al fè rechèch pou w kapab reponn kesyon sa yo. Epi tou, kiryozite entèlektyèl jèn yo pa devlope, yo pa gen anvi Non, men fòk gon bagay ki pou deklannche l. Fòk gon bagay ki pou deklannche l. Yo pa gon dezi. Ebyen, esansyèl lan, se poze aksyon. Poze aksyon nan ki sans? Se yon ansanm de jèn ki gen menm ideyoloji. Nou pral di, n ap met ansanm, n ap fòme yon klèb. Klèb sa a gen konkou epèlmo, atelier d'expression orale, atelier d'expression écrite, n ap fè challenge, ban yon dokiman, fè rezime, konkou. Tankou tout moun pral anvi, pou mete tout moun an branl. Pou mete tout moun an branl. E teyori yo la, se vre, men se pratik la. Si pa gen pratik, l ap difisil. L ap difisil, men. C'est pas une mince affaire. Se bon bagay fasil. Se bon bagay fasil. Ann kòmanse a la baz. Ann pran depi nan setyèm ane. Men batay la fò. Batay li ye. Paske fò nou, sijè a li fè analoji a la politik. E sa k fè m di nou ke li ap trè di, se paske to inyorans la gentan twò fò. E fòk jenès la kòmanse ka idantifye le vrè ennmi. Vrè ennmi an, kiyès li ye? Se medyokrat la. La médiocrité. Exactement. Sa vle di, E se sa chèf yo konsidere moman. Men èske yo kapab idantifye, èske yo gen kapasite pou sa? Paske dèfwa blofè a konn parèt pi serye pase yon moun serye. Gon jan l parèt sou ou, li enpresyone w. Exactement, li enpresyone w. E nou pran nan kou sa anpil. Ou konprann? Men, avèk teknoloji kounye a, paske m wè sa, avan yè, m chita bò yon sitwayen, se pa yon nèg ki gen anpil kapasite entèlektyèl, misye ap pale m de relasyon entènasyonal. E l ap site non peyi ban mwen, bagay sa yo. E poutan nèg la, e pa nèg ki, sa k fè sa, si w konnen, se telefòn nèg nan men l. Li gen enfòmasyon. Li gen enfòmasyon, lè l monte sou Facebook, li ka wè Kesnel Dorlean, oubyen Fernando Estimé. Gen yon lòt ankò, Wilky Toussaint. Wi, egzakteman. Ki vrèman ap fòme moun nan sans sa. Yo vin pran feeling, kounye a yo twò ap konnen. Ou wè sa teknoloji a fè. Sa vle di ke li fè byen, li fè byen, li fè mal tou. Li fè mal tou. Li fè mal tou. Sa se yon sijè ki enpòtan anpil. Enpak pozitif e negatif de la teknoloji. M panse teknoloji a fè pati de youn nan pwoblèm ke nou sot ap enimere talè. Egzakteman. Teknoloji a, paske sa tou, li vin devlope yon parès entèlektyèl lakay timoun. Lakay timoun. Pa egzanp, nèg la gon smartphone nan men l, li wè yon mo, l ap mande w, èske w konnen sa vle di tèl mo? Gen diksyonè. Pandansetan l gon smartphone nan men l, l ap mande w kiyès ki prezidan Frans nan moman an. Pandan smartphone li kenbe nan men l. Kiyès ki vis prezidan Etazini, li pa konnen, telefòn li kenbe nan men l. Sa li ye, li sou WhatsApp la, l ap fè tripotay. Ou konprann? Bon, la, se yon lòt pwoblèm ki koze, paske nou gen telefòn nan, se vre, men nou pa konn kòman pou nou itilize l, nan ki fason. Jenès la, mwen menm, mwen menm, sa mwen wè, se plis jèn ki pou ta kòmanse ap kreye de kontni, de kontni ki pou okipe espri jèn nan. Sa vle di pou l ap ba l enfòmasyon, pou l ap fòme l. Mwen, m manke wè anpil jèn ayisyen fè sa. Kòmsi anpil enfliyansè ayisyen k ap nan kesyon sou kesyon de devlopman pèsonèl, nan anpil lòt domèn pou ap eseye enfliyanse jèn nan kòmsi pou li okipe lespri l pou l pa ale vè TikTok. Bon, men lòt bagay k ap bay pwoblèm nan. Ou konprann? Sa vle di, sa li se youn nan obstak ki anpeche jèn nan aji vrèman. Paske li okipe tout tan. Paske, ban m di w, gen moun yo konn bagay yo di, sa w fè se li w wè. E se, jodi a la, m kòmanse manje ble depi jodi a rive vandredi, m ap manje ble, se sûr ke lè m al fè le gwo, fò m wè l. Dega. Paske se sa w te konsome. Se li m te konsome. Bien sûr. Et nous sommes le produit de nos actes. E Se sa ki fè ke n ap peye konsekans. Il faut payer les conséquences. Gen anpil moun, gen anpil tèt pansant anndan peyi a, ki ka ede nou fè travay sa n ap di la. Nòmalman. Ebyen, emosyon fè jèn. Pèp ayisyen an se yon pèp ki trè emosyonèl. Wè, Ayisyen an toujou prè. Wè, premye pèp nwa ki lib, ki endepandan. Istwa yo bèl. Istwa yo bèl. Yo toujou dan, y ap viv dans le passé. Dans le passé. E ki m te ka di ankò, gon fraz mwen renmen repete tou, une bande de noirs n'ayant que leurs ongles comme armes pouvait-elle prétendre défier la première puissance militaire mondiale de l'époque? Yo kontan. Se de bagay ki fè reve. Une histoire qui n'avait pas d'égal à l'époque. Nou just kontinye n ap resite l. Dessalines te jwe patisyon pa l. Bien sûr. Sa k fè m nève chak jou, chak 31 oktòb, yon sèl diskou, Dumas Estimé te fè sa l te dwe fè a deja. E nou menm? Sur le plan politique, la croissance de cette ville n'est pas remarquable. Les mêmes bâtiments de Dumas Estimé, les mêmes rues de Dumas Estimé, les mêmes idéologies, toujours les menm bagay yo. Pou m antre nan menm sa w sot di an, m raple m te fè yon emisyon avan fèt Bèladè la, m pa raple m ki lè, men se te ane dènyè. M di ke an tèm de pwogresyon, Bèladè pa pwogrese. M di se pa paske ou wè genyen anpil gwo machin k ap woule nan vil la, anpil gwo kay k ap fèt, ki vle di ke yon vil pwogrese. Anpil moun panse l konsa. E pwogresyon an, fò li palpab, fò l vizib. Fò w wè l. Men jiskaprezan, jan m te konnen Bèladè depi lè m t ap leve a, se konsa l toujou ye. Bon, okontrè, l vin pi mal. Egzakteman. Okontrè, li vin pi mal. Gen moun ki p ap aksepte ak sa w di an. Ben vwala. Se sa. Sa vle di pwogrè a sipoze vizib pou w wè ke, paske moun ki gen kòb la, fòk li ede kominote a. Kominote a. E sa pa fèt. Fòk li soutni jèn, paske jèn nan li gen ide, li gen foug, li gen enèji. Sa vle di se kanalize li, epi li menm la, petèt ou ka pran li kòm konsiltan, pou li ede w kanalize lajan w nan pou l itil kominote a. Yo p ap ban nou konsèy. Non, pa gen sa. Okontrè, ou wè sa m ap di w lan. Okontrè, mwen menm sa, m fè eksperyans lan deja. E menm moun sa yo, menm tip de moun sa yo ki toujou prè, k ap di jenès la se voryen, jèn yo voryen yo ye, pa gen jenès Bèladè. Se menm moun sa yo, lè jenès la ap fè aktivite, ap fè sosyal, yo bezwen yon ti monnen, yo ekri moun sa yo. Dèfwa, yo pa fè w repons. E lè yo resi mete a tou, e pa yon bagay k ap ka achte menm de po dlo. Banalize w. Pandan ou konprann mwen? Pandan y ap kilpabilize w, ou pa jwe patisyon w, lè w vle fè l. Men yo menm yo p ap jwe wòl pa yo. Yo p ap jwe patisyon pa yo. Egzakteman. Ou konprann mwen? Sa vle di, sa m di w batay la, se yon gran batay. Wi, wi. Se yon gran batay li ye. E yo gentan gate. Kèlkeswa moun ki vle fè chanjman la, depi w ta gentan jwenn, kòm, wè, Leslie François Manigat te di sa, avan w fè revolisyon an, antre anndan sistèm nan. Paske si w fè, si w afiche sa w vle, sa w vle a depi deyò, ou p ap ka rantre, paske sistèm nan twò fò. L ap bwè w. Wi, egzakteman. Kounye a, lè w fin antre anndan sistèm nan kounye a, e w ap met granmoun sou ou pou fè revolisyon an, paske w ka mouri tou. Wi. Ebyen, revolisyon pa janm senp. Ya, ou ka mouri tou. Epi, misye te di yon bagay ke m renmen. Misye di, quand l'incompétence s'associe à la corruption, le pays meurt plus vite. E pa manti, non. E pa ki lè Men koripsyon soti a la baz. Menm anndan fanmi an, koripsyon la. Piga moun yo k ap Se pa yon bagay ki fasil a retire. Depi nan istwa Ti Bouki ak Malis. M ap di oditè yo sa, piga nou panse nou hors du sujet, non. Se Toujou, toujou, menm sa n ap pale. Se fòt lajenès, wi. Byen si, byen si. Ou konprann? Yo ka wè. Non, men se yon sijè ki vrèman vas, ki vrèman vas. Yeah, yeah. Se konsa, se di ke sistèm medyokrasi a, n ap pral ranplase l par la méritocratie. La méritocratie. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Exactement. Se yon sistèm politik ki la, m te ka di, ki egzèse par les gens, par les intellectuels, les meilleurs, les plus aptes. Yo la. Yo la. Kòman fè pou yon moun tankou Madan Maniga nan yon peyi pou l pa ka jwe yon wòl enpòtan nan kesyon de ledikasyon tou. Sa k pase la? Ki sa k pase? Epi jenès la, e ki jan m te ka di sa, e tèlman. Yo pasif. Egzakteman. Gade, yon moun tankou Mèt Dorval ap mouri anndan yon peyi, ou pa wè yon jenès fè anyen ladan l, nan sa. Pa di anyen, reste sans rien dire. Yo asepte tout bagay. Yon nèg ki gen anpil konesans nan kesyon dwa. Ya, egzakteman. Yon moun konsa tonbe, lajenès pa tou mande, bon, pèmèt mwen ekspresyon an, mande anraje. Sa k fèt, sa k pase? Yon nèg tankou Grégory Hilaire, anndan lekòl nòmal, ap defann dwa l, yo fizye l anndan inivèsite a. E jenès kanpe ap gade. Sa sa vle di menm? Non, jenès la mouri, jenès la zonbi. Antere n poko antere sèlman. Jenès la zonbi. Yo zonbifye nou. M pa konprann batay la vre, mèt la. Yo pase machin sou inivèsitè, anndan inivèsite. Tout sa yo, èske n bliye yo menm? Sa vle di jenès la se yon jenès residivis. Non, men se de bagay ki tris, trè tris. Non, men, e, se kesyon tou, e, kòmsi se tèt mwen m wè sèlman. Le moi. Sa vle di nou pa, si n ap avanse, nou p ap avanse ansanm, m avanse pou kò m. Pou kò m. Yon inivèsite, se yon anbasad, wi. Ou pa ka, yon vòlè kouri antre anndan yon inivèsite, ou pa ka kouri antre. Lapolis se deyò pou l rete. Lekòl, inivèsite, legliz, kote sa yo envilnerab. Oh! Jounen jodi a la, pou kanpe anndan inivèsite pou yon nèg fizye w, mete bouch zam anndan pòt, li tire w anndan. Kisa peyi a tounen la a menm? Kisa lajenès vle fè menm egzakteman? Nan kesyon de benevola, e mwen nou pa janm mansyone sa, paske nan tout peyi etranje, e toujou gen jèn anviwònman nan kesyon pwoteksyon animal ke nou pa bay enpòtans an Ayiti, nan kesyon bèt. E ofiramezi w ap wè gen de bèt nou te konn wè nan peyi a nou pa wè ankò, de zwazo ke nou te konn wè. Pa egzanp, mabouya. Bèl bagay wi, mesye. Pa egzanp, mabouya. Moun pa prèske wè e bèt sa ankò. E bèt sa yo, yo fè pati de biyodivèsite a, yo ede nou pwoteje anviwònman. M pa vrèman remake ke jèn, men m pa konnen si e paske se lajan yo plis wè avan ki fè ke yo pa vrèman mete nan kesyon aktivite benevola. Sa fò m reponn li. M konnen Valérie li menm, jiskaprezan l ap fè benevola. Nou gen anpil egzanp nan komin nan, nou genyen CEBEL, Coalition des étudiants de Belladère, nou genyen Akrezo, nou genyen Rotara Club, nou genyen Alternative Belladère, ki se yon ansanm de jèn, yon ansanm de sitwayen ki mete tèt yo ansanm pou yo avanse. Menm jan nan angajman motivasyon, gen yon sitasyon ki di, Les bénévoles ne sont pas payés, non pas parce qu'ils ne valent rien, mais parce qu'ils n'ont pas de prix. Les bénévoles ne sont pas payés, non pas parce qu'ils ne valent rien, mais parce qu'ils n'ont pas de prix. Bon, mwen menm, pafwa, pou kèk aktivite m ap fè, m pa wè ki kantite kòb yo te ka peye m pou m satisfè. Paske lè w ap fè benevòl, ou mete tout ou menm. Bon, mwen, benevòl la, li menm, se yon kalite ke w gen anndan w. Si w pa genyen l, ou p ap ka fè l. Soufri grangou, fatig, pa ka dòmi, sa pa fè mal. San ke w pa atann anyen an retou. Anyen an retou. Se aktivite kominotè. Sèlman, antanke sitwayèn oubyen sitwayen, nou angaje nou pou nou ede komin nan avanse. Nou pa bezwen anyen an retou, sèlman nou vle wè reyisit, nou vle wè byenfè komin nou. Se sa k fè m di bon konba avèk gwoupman de jèn sa yo. Men, e pou m, san m pa dekoupe pawòl ou, men èske nou gen anpil jèn ki ralye avèk koz sa, avèk benevola ke n ap fè a? Oh, anpil, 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 anpil. Evalye a konbyen? M mete li yon 100 konsa, paske nan chak. M panse w pral di yon 500. Oh, non, nou pa anpil. Ok. Nou pa anpil, men sèlman w ap wè majorite jèn sa yo pa nan komin nan. Ok. Majorite lekòl Pòtoprens, nou menm ki sou tèren, lè yo vini, nou ba yo bakòp. Nou fè swivi yo. Men gen kèk aktivite tou, nou gen ki pa ka byen mache, ki paralize. Pa egzanp, Rotara Club, E ki sa k fè li pa byen mache? Nan komin nan. Jèn yo pa enterese avèk mouvman an. Yo pa kwè nan sosyal. Ok. Wè, ide nou te genyen, se mete yon aktivite kote ke, yon sijè ki ap fè yo anvi vini, sitou sur la sexualité. Nou di se yon sijè konsa n ap manyen, n ap lage l, epi n ap fè yon lòt aktivite pou yo vini, pou n ka tou pran yo. Paske se sa ki enterese yo. Men, si yo te konnen, si yo te konprann, lè w nan benevòl sa, kisa sa vo? Men, èske, eskize, èske se pa paske yo pa enfòme ki fè yo pa ralye avèk koz sa? Yo enfòme paske m raple m lè m te la, yo te, manm Rotaract yo te vin fè pa de li, nou pase nan lekòl. E premye lansman n ap fè, anndan CEPI a full jèn, bèl bagay. Dezyèm fwa n ap reyini. Non men e. Kounye a se desantralize n ap desantralize aktivite an. Nou p ap fè l nan yon sèl kote. Pa egzanp, yon jou m ka di m ap reyini lakay mwen. M ap fè l sou boulva a, m ap envite jenès ki jenès nan komin, nan lokalite pa m nan. Pafwa tou n ap di e kwafè, pafwa tou se paspò m. Se konsa n ap fè l. Pou n wè si nou ka regwoupe yo, epi yon bon jou nou reyini tout ansanm, nou. Premyèman, se, pafwa se pa fòt yo tou. Jèn nan bezwen, ou konprann? Motivasyon. Motivasyon, premyèman, epi yo bezwen aktivite k ap mete yo sou sa tou. Vin chita pale anpil, pale anpil, sa pa vo anyen. Men lè gen ti aktivite, konkou, tout sa, li ede yo. M panse ke se estrateji sa ke nou pral itilize. Wi, sa t ap mennen m avèk kesyon m ta pral poze a. M ta pral di, ki solisyon nou kapab pote pou ke jenès la ka enplike l nan pwosesis chanjman ke nou tout ta vle a? Paske nou ta renmen peyi a chanje, pa vre? Men ki pwosesis oubyen ki jan, ki solisyon nou ka pote pou nou wè kòman jèn nan kapab enplike l? Daprè nou menm, kisa nou panse ki te ka fèt? Ban m reponn sa. M kwè ke gen gwoup jèn Beladè la li menm ki toujou fè pati de Altènativ a Beladè. Nou genyen yon travay ke n ap fè, kote nou gen 10 deba piblik ke n ap òganize pandan 2 zan, 5 chak ane. Nou gentan sou twazyèm edisyon, nou pase Waysèk, nou fè yon gwoup de jèn, nou te Lasèv, dezyèm seyans lan, twazyèm dimanch lan nou sot Riyarib. Ok. Bèl travay. E kòman sa te ye? Trè byen, yo apresye nou, yo menm mande pou nou tounen ankò paske yo pa jwenn jan de aktivite sa yo. Yo bezwen sa, yo bezwen sa. Kounye a, misyon nou se ale nan chak ti kwen. Nou gen pou n al Sanpèd, Botonsi, Paspòm, tout kote sa yo. Chak kote nou pase, nou fòme yon rezo. Epi yon jou n ap di ansanm de jèn sa yo, nou reyini nan yon kote. Epi konsa chanjman ap fèt. M panse ti kras pa ti kras. Youn nan bagay ki enpòtan, se rete konekte. Wi, wi, wi. Nou pa abandone yo. Rete konekte, m pa konnen ki mwayen nou itilize pou sa. Paske depi jèn nan dekonekte avèk gwoupman oubyen avèk sous lan, se si ke l ap dekouraje. Sa vle di, fò l toujou gen yon bagay ki kenbe l an alèn, ki pou l rete motive. Sa li enpòtan tou pou nou pa fè erè sa. Nou p ap fè erè sa. Wi. Sa se premye solisyon. Dezyèm nan tou, se, bon, dezyèm solisyon an, li kapab, li poko vin nan tèt nou non, men sa nou wè se reyini tout, kòman m kapab di sa, mizisyen ansanm, atis ansanm, foutbolè ansanm, chantè ansanm, nou fè l pa sektè. Ok. Pa sektè sa, tout moun envite. Yo menm, a chak fwa ou reyini gwoup de moun sa yo, oubyen tout ansanm? Wi, e se sa nou gen nan tèt nou. Fè l pa sektè, ba yo valè. Epi yon jou pou n di n ap reyini tout sektè sa yo, paske yo chak pote yon bagay. Yo tout itil anndan komin nan. Nou pa vle pou n ap rejte youn pou lòt. M panse ke se sa ke nou genyen kòm dezyèm solisyon pou nou kapab met Beladè sou pye nan fason ke n kapab. Wi. E nou pral pran yon ti koute poz pou nou al pale de Altènatiba e Beladè. E n ap vini, n ap pran yon ti poz, n ap vini tousuit. Moman pou n aji an se kounye a, se pa demen. Siklòn tout tan, sechrès manch long, gwo chalè mwa desanm montre nou aklè Ayiti ap fè fas ak pwoblèm chanjman klimatik. Jès chak sitwayen konte pou yon demen miyò, pou pitit nou, avni peyi nou, avni planèt la. Sous rivyè yo fin seche, ti zwazo yo tout disparèt. Twòp polisyon, twòp ewozyon, nou dwe chanje konpòteman. Nou bouke pale, se men pou n mete, se nan aksyon n ap jwenn chanjman. Pouki n pa tanmen aji depi kounye a? Sinon demen li ka twò ta. Pouki n pa tanmen aji depi kounye a? Timoun yo va remèsye nou pou sa. Se ou menm, se mwen menm ki dwe chanje peyi a. Se ou menm, se mwen menm ki pou aji kòmsadwa. Jete fatra nan lanmè, koupe pyebwa, detwi resous nou yo. Ap fè n konte plis mò lè gen katastwòf natirèl yo. Nou an danje. Nou toujou genyen Valérie Lodeline ki pral pale de Alternatiba Haiti. E kisa w ka di de kesyon Alternatiba Haiti? Ankò Fedi, mèsi pou envitasyon an. Jodi a, mwen vini nan non Alternatiba Haiti e Beladè. Mouvman sa, se yon mouvman nasyonal sitwayen pou klima ki regle afè derègleman klimatik, kote ke se yon sijè ki ap fè aktyalite dans le monde entier, kote ke se yon ansanm de militan ki mete tèt yo ansanm pou mete mouvman sa sou pye. E deviz nou se "Changeons le système, pas le climat". Sistèm nan ki se sistèm kapitalis lan ki pèmèt ke klima li menm li ap deregle. E mouvman an li chita sou de janm ki se denonse e pwopoze par des actions non violentes. Se yon mouvman ki te pran nesans nan lane an Ewòp, nan COP 21 a Pari, kote ke te gen anpil chèf leta ki te reyini sou sijè pwoblematik e pwoblèm sou afè kesyon klima, kote ke yo te pran yon ansanm de solisyon pou yo te met mouvman sa ki se Alternatiba. Alternatiba, w ap wè se des alternatives sa w ap kreye. Epi, kote ke nou genyen yon ansanm de jèn, yon ansanm de jèn fi, jèn gason, granmoun ki nan mouvman sa, laj lan pa limite, sèlman depi ke ou kwè nan benevola, ou renmen peyi w, ou renmen anviwònman w, ou kapab rantre nan mouvman sa. E m kapab di mouvman Alternatiba, li gen yon bousòl ki se le Pacte pour la transition écologique et sociale en Haïti, kote ke se yon ansanm de sitwayen ki mete tèt yo ansanm pou yo kreye liv sa. E m kwè ke dokiman sa l ap fè aktyalite. L ap fè aktyalite anpil, kote li gen senk aks ladan l, ak senk, chak aks sa yo gen yon ansanm de mezi. Nou gen klima e biyodivèsite, jistis sosyal e solidarite, demokrasi e sitwayènte, administrasyon piblik e ekonomi. Wi. E bon, piske lè ap fè nou lagè, nou pa rete anpil tan. Men e pou kesyon aktivite 8 a 9 jiyè, kisa w ka di de aktivite sa a k ap fèt Lòspwèt, se sa? Wi, Lòspwèt nan mache peyizan. Anfèt, vilaj Alternatiba a, se yon vilaj binasyonal, kote ke se de peyi yo ki ap met ansanm, Repiblik Dominikèn e Ayiti. Ayiti, ok. Lokal lan se Lòspwèt nan mache peyizan, 8 a 9 jiyè ke mouvman sa a l ap fèt. Kote ke ap gen yon ansanm de konferans, seminè, ekspozisyon, animasyon kiltirèl pou timoun piti, kote ke n ap gen ekspozisyon, ok, kote ke ap gen plizyè tip d'ekspozisyon, ap gen valorizasyon dechè, paske se afè klima. Ok. N ap montre yo ke avèk sa nou pa bezwen, ou kapab kreye, ou kapab reba yo vi ankò. Aktivite sa, koz nou pa gen anpil lè, se pa yon fwa ke li ye. Anpil moun panse se fwa kote nou konn genyen abitid ap swiv. Men sa li menm se yon lòt bagay. Sa sa vle di, se pa yon kote moun pral bwè kleren, ou pral sou, pral banboche. Men se yon ansanm de sitwayen angaje ki pral mete tèt yo ansanm, ki pral montre valè. Kisa nou ka fè pou nou chanje, kisa nou ka fè pou nou chanje peyi a. Se yon mesaj ke nou bezwen vann avèk Ayiti. Kote ke nou konn wè, nan fwa yo sitou, se pwodui ekspòte ke y ap itilize, men nan vilaj sa, se pwodui lokal. Nou pral mete valè, valè pwodui natirèl ke sa nou genyen lakay nou, nou pral montre ki valè ke yo genyen. Se sa, se imaj sa ke n ap vann. Epi dezyèmman tou, nou pral genyen des débats sur des thématiques, angajman sitwayen, e éducation à la citoyenneté, Ok. yon ansanm de jèn ki pral chita, ki pral tande, ki pral debat ansanm, yon ansanm de sitwayen. Men apati ki lè? 8 ak 9, se 8 ak 9. Li p ap rive nan 8. Non, ou pa gon lè presiz, se 8 è di maten oubyen 6 è. Wi, mwen kwè ke le 7, le 7 nan aprèmidi, kote ke n ap ouvri vilaj lan, ap genyen yon gwoup k ap soti Beladè, yon gwoup k ap soti Losprèt, k ap rankontre ansanm pou yo rantre nan vilaj lan, kote ap genyen defile bekàn, jan m te di w li an, ap genyen sa yo rele rara nan lari, k ap mobilize moun yo ki pou antre. Manifestasyon kiltirèl? Wi, manifestasyon kiltirèl. Kote se nan aprèmidi, 2 zè jiska 6 zè, si m pa twonpe m, ke n ap demare. Nan demen maten ki ap 8, jounen sa li menm se yon jounen li kapab kòmanse a 8 è, ap gen konferans, deba, lòt aktivite, ekspozisyon, visite des lieux. Epi le 9, se toujou menm aktivite an, men li p ap dire anpil. Se 7 è di swa. Depi li rich an aktivite, m panse ke lè a pa twò enpòtan. Alò, se yon fason pou moun yo kapab vini a lè ki fè ki mande a ki lè? Wi, wi, se 8 è di maten, 8 è di maten. Ok, ok. Tout moun envite an jeneral. 8 ak 9 jiyè 2022. Men, piga w panse se yon kote ou pral pran plezi. Ou pral gen plezi, men se plezi de kalite. Wè, kote w ap alèz, w ap santi w nan po w. Se de plezi sen. Se plezi sen. Yon ansanm de sitwayen k ap chita, k ap debat nan lapè. Paske mouvman li menm se yon mouvman kote ke n ap denonse, n ap pwopoze. Paske se de jan mouvman chita denonse e pwopoze. Pandan ke n ap denonse pa des actions non violentes, n ap pwopoze tou des alternatives. Exactement. Se sa. Se yon bèl mouvman, m kapab di, bon, Bibi, w ap santi w nan po w. W ap santi w nan po w. Paske souvan, gen aktivite k fèt nan komin nan, tankou mwen menm, m pa renmen patisipe ladan yo paske m pa nan chan d'action, m pa nan po m. Men, m kwè l ap tèmine a 7 è. 7 è, tout bagay fini, espas lan dwe blanch. E sa m renmen nan mouvman an, kote ke a chak mouvman ke mouvman, m kapab di gwoup sa ap fè, Altènativ Ayiti, yo toujou fè sa yo rele yon dyagnostik anviwònmantal. Avan, aprè, pandan. Pa egzanp, m vin jwenn espas kote m ye an pwòp. Lè m ap tèmine aktivite m nan, li dwe toujou pwòp. Kote ke nou pa itilize sa yo rele sa ki fèt an plastik, po plastik, sachè plastik. Tout moun mache avèk bidon yo. Asyèt katon, sa yo rele estiwofòm nan, daprè arete 10 jiyè 2013 ke Leta ayisyen te entèdi itilizasyon. Byen ke yo pa respekte l. Bon, e yo te entèdi itilizasyon. M panse ke jou sa, sa p ap sèvi menm ditou. W ap wè menm machann ki pral vann, gen yon ansanm de kritè ke yo ba yo pou yo kapab rantre nan espas lan pou yo vann. Pa egzanp, nou genyen kui ke ansyen yo te konn itilize. M panse nan moman sa, kui a pral an valè. Nou pral reba l vi ankò. Apre sa, lòt mesaj ke nou vle fè pase, yo toujou di gen plizyè tip de fatra. Gen fatra mantal osi. Nou pral bay, sa m pa konnen, yon bèl kalòt pou n montre yo ke gen yon ansanm de sitwayen ki mete ansanm. Paske mouvman Altènativ ale nan plizyè komin. Li, m kapab di l pran Ayiti tout antyè. Nan chak kote w pase, w ap jwenn yon gwoup lokal. Yon gwoup lokal, yo gen menm ideyoloji, yo tout ap vini. Epi nou gen yon ansanm de jèn tou, 84 jèn nan 6 komin diferan ki ap la. Se yon mouvman kote ke Leta ayisyen pa kontribiye ladan l. Nou pa voye lèt bay pyès moun ki pou sponsorize nou. N ap an reta. Ben wi. Nou, n ap lib pou nou pale. Des initiatives jeunes. Pito nou avanse konsa. Pito nou avanse konsa. E nou pa gen pyès, tankou Libi Nasyonal, Repiblik Dominikèn pa envesti. Se sèlman patisipasyon, se vini y ap vini. Prezans yo sèlman. Sa k fè nou fè l konsa. Paske mouvman Altènativ a li menm, nou fè l yon lòt fason. Nou gen yon lòt manyè, yon mòd de vi. Pa egzanp, nan mouvman an, m kapab di mwen menm, m gen sa, m bay li, m gen sa, m bay li, m gen sa, m bay li. Nou kolekte l ansanm, nou fè aktivite a. Se pa yon aktivite ki sponsorize. Nou fè l nan kesyon viv an kominote. Wè, sa yo rele konbit la. Konbit la, nou mete tèt nou ansanm, tout sitwayen sa yo, chak pote yon bagay pou aktivite an kapab an vi. Mèsi, Fedy. Wi, e bon, byen ke lè a gentan rive, nou pa ret anpil lè ankò. E m te vle poze nou dènye kesyon. E kesyon m ta poze nou, èske nou panse jenès ayisyèn nan, oubyen bèladèwaz lan tou, èske nou panse li kapab chanje kominote l oubyen peyi l? Absoliman. A ki pousantaj nou kwè sa? Mwen menm, m kapab di m kwè sa a 80 pousan. 80 pousan. Li wo anpil, hein? Paske gon tizon dife ki nan komin nan, tizon dife sa l ap limen anpil. Wi, men ki petèt nan yon ventèn dane, bon trantèn dane. A lon tèm. Pitit pa m fò l viv li. Ok, ok. Paske gon bagay ki enpòtan pou jenès la pa pa kite rive sou li tou, se ke nou, jenès la dwe reyalis. Et il faut cesser de patauger dans l'usurpation de titres. Se on pa travay. Pou yon tit, w ap chèche l. M t ap kontan, bon, gade kòman Lodeline alèz nan lè w poze l kesyon sou kesyon anviwònman, bagay sa yo. Paske se afè pa l. Wè, domèn mwen. Sètènman. Èske pandan Lodeline ap pale la, èske w wè m akapare deba? Fò m tande. Ou ba li plas la, paske se, vwala. Ou nan domèn edikasyon, w ap pale de edikasyon, fò m tande w. Ebyen, jenès la pa saj tou, fò, sa yon pwen ki enpòtan. Paske yo pa renmen chita tande. Vwala. Yo p ap tande, epi lè w ap pale bagay serye a tou, yo p ap tande w. Men si w renmen pale, fò w tande tou. Nòmalman. Paske se nan tande w ap aprann. Egzakteman. Sa di, yo pa janm gen kontni vre nan sa yo di. Sa a, fò yo kouri dèyè l. Sa se yon pwen ki trè enpòtan. Ok. Ok, epi, se yon konsèy tou. Se yon konsèy. E dezyèm konsèy m ap ba yo, avan, paske lè a pral, jan yo di a la, la fin de la guerre. Avant qu'une jeunesse soit capable de se révolter, elle doit, kòman m te ka di sa, li dwe konnen kont kisa l ap revòlte. L ap batay. Pa kite yo mete w deyò, met tèt ou deyò menm. E lè yo mete w deyò, yo konn itilize w mal. Fò yo gen objektif. Men lè se konsyans ou ki mete w deyò, moun pa ka manipile w. Nòmalman, nòmalman. Ok. Avant qu'une jeunesse soit capable de se révolter, li dwe konn kisa, pou kisa k l batay. M kenbe zam nan nan men m, men pou kiyès m kenbe l? Se sa. Pou ki koz? Pou ki koz? E se yon koz ki jis, ki pa sèlman pou tèt mwen, men se pou, k ap bon pou tout moun. Toujou defann sa ki jis, sa ki verite. Se sa k pou fè w moun. Nòmalman. Dayè, sosyete nou bezwen an la, fòk nou kòmanse, jan n t ap di a, inivèsite se yon espas de deba, de kontestasyon e de verite. Talè ou di yon bèl bagay. Pa janm enpoze w si w pa pwopoze. Wè, wè. Denonse, pwopoze. Egzakteman. M ap denonse, men ki Ki solisyon? Kisa w ap bay? Pa egzanp, nan mouvman sa a, direktè an toujou ap di, anpil moun konn ap di, il faut que, il fallait que, il faudrait que, kot sa w fè a? Wi. Kot sa w fè a? Ebyen, m panse se te yon trè bèl emisyon. E m ap remèsye Ismaël Habacuc. Fè lontan n te gen pou n te pale, men jou a rive, jou a rive e mwen trè satisfè. Lodeline Valery ki se yon abitye de emisyon sa a. Tout moun, mèsi paske ou te tande emisyon sa a, ou te pran tout tan pou tande emisyon sa a. Mèsi, orevwa tout moun.